andeyò, ou sot lan peyi w, tankou m ta di w ke ou pa t ba l enpòtans, men se kounye a ou vin di, waw, bagay yo te bon vrèman. Imajine w isi a, m pa konnen, tankou sa yo rele w chèvrèt. Gen chèvrèt, gen kribich. Kribich la, se sa yo kenbe nan dlo dous la. Chèvrèt la, se sa yo kenbe nan lanmè a. Tankou chèvrèt, sirik, krab, oma, chatwouj, pwason woz. Bagay sa isi a gran nèg ki manje wi. Hey! Gran nèg ki manje yo ou menm. Gran nèg ki manje oma, chatwouj, gran nèg ki manje yo. Epi lè w lan peyi w, tankou ou pa bay enpòtans. Ou manje yo chak jou, prèske chak jou, ou manje bagay sa yo. Kounye a isi a la, hay. Tankou lè w gade, isi a pou manje yon ti kachema, aprè, pandan m nan limyè wouj, m t ap sot travay, m achte yon ti kachema, ah, lajan m jete. Fwèt kou nen chen. Li pa gen okenn gou kachema. Lè w gade lè w lakay ou, ou jwenn kachema, ou jwenn abriko. Gade, ou jwenn kayimit, mango madan Fransik, mango Tiwil, mango Lèwa, mango Kakòn, mango Sann. Gade, ou wè bagay sa yo? Se bagay ke isi a m pa wè yo. Isi a sèl mango ki gou isi a, sèl mango yo rele mango banilejo a. Sèl li menm, yon ti mango woz. Sèl li menm, si w manje l, ou ka di w manje yon mango. Men apre sa, apre sa timoun, avantyè m achte yon, gon ayisyen ki toujou ap vann, li pote mango madan Fransik pou mwen. M achte 2 grenn mango, franchman m egrèt kòb la. M kale mango, m di ok, tann lòt mesye a m poko janm manje yon mango madan Fransik, m resi pral manje mango madan Fransik. Ah! Lè m fann mango sa pitit mwen, anndan l blanch, tankou m ta di w bagay yo ke li tou chode, ki pa gen okenn gou. Ki pa gen okenn gou anyen, timoun. Epi lè w ap gade lè w Ayiti, lè w andeyò, nan zòn lakay ou, ou kapab di andeyò, lè w nan zòn lakay ou, mwen menm, m kapab di w, tankou lè m Dànmari, lè m Dànmari, pafwa, imajine w leve le maten, m kapab di w, nou te konn viv pi byen. Ou tankou lè w andeyò, ou te ka panse w ap mal viv, men ou te konn viv pi byen, ou te konn viv pi anpè. Pa t gen telefòn, pa t gen kouran. Tout moun te konn dòmi a 6 è, byen dòmi, a 6 è pou leve. Pafwa konn leve a 6 è di maten, pafwa leve a 5 è di maten, pafwa mwen menm, pa egzanp, m te konn leve a 4 è oswa a 3 è edmi, paske manman m te konn fè manje. Depann nan lè l leve a, li toujou leve m pou m fè manje avè l. Malgre, li chaje gason wi, chaje gason nan kay la. Men, se mwen menm pou l leve. Men m kab di w s on byen l te fè pou mwen paske tout sa ke granmoun lakay ou ap moutre w, se yon byen. Malgre gon bagay yo pa janm moutre w. Ok, gon bagay yo pa janm moutre w men w aprann li pou kont ou. Men, tankou w wè granmoun nan la nan kò w, li moutre w lave, li moutre w fè manje, li moutre w tout bagay. Men, ok, gon bagay yo pa janm moutre w men ann pa santre sou sa. Ok. Timoun, jan m t ap di nou an, tankou imajine w bò lakay mwen, ok, m leve le maten avèk manman m, ok, manje a fin fèt, manje a ka pare a 6 è, a 6 è epi tou, m tou pran panye, n al nan mango. Lè m di w mango a, e pa di w di yon pye mango, de pye mango, twa pye mango non. Se yon tè m te kapab di w, Mila, ki vrèman laj, li chaje mango, kowosòl, kayimit, kachima, kakawo, li gen tout bagay ladan. Nou leve le maten, ok, nou ale, n al chache mango, a vle di, Tout lawouze sa yo, ou pran lawouze yo, yo bon pou ou. Lawouze a bon pou ou, lawouze le maten an, li vrèman bon pou ou, li bon pou kò w. Tankou ou leve le maten, granmoun nan ka ba w yon tas kafe anmè. Tas kafe anmè a chouchou, e pa, kafe a, li anmè vrèman, men li vrèman bon tankou pou moun ki gen anemi. E sa fè tankou lè w andeyò, si se pa madwat, ou pa fasil gen anemi. Ou pa fasil gen anemi. Tankou w al nan jaden, gon fèy yo rele fèy zegwi, tout lajounen jounen ap bouyi lwa pou w bwè. Ti fèy lyann panye. Waw! Tankou lè w gade bagay sa.